Si w sensè ak tèt ou, ou konnen byen lavi w pa kote li ta dwe ye a. Chak jou vin sanble avèk yè, menm abitid, menm eskiz, menm reta sou bagay ki te ka chanje lavi w. Ou reve anpil, men ou pa janm fè sa ki nesesè pou rèv sa yo viv. Ou konn di w gen pwoblèm, men anndan w, ou konnen gen bagay ou neglije. Gen desizyon ou toujou ap ranvwaye. Gen efò ou pa janm fè vre. Gen disiplin ou pa janm pran oserye. E pandan tan sa, lavi w kontinye ap avanse. Men pa bliye, se san ou. E w konn verite a. Si w kontinye ap viv menm jan an, ou deja ap chwazi yon demen ki pap fè w fyè. Sa ki pi grav la, se pa echèk, se lè w abitye ak yon lavi ki pa bon pou ou epi li vin parèt nòmal. Ou vin alèz nan reta w, ou vin konfòtab nan feblès ou. E san w pa remake, ou kòmanse pèdi respè menm pou pwòp tèt ou. Ou pa pèdi lavi w yon sèl kou, ou pèdi li ti kras pa ti kras. Gen bagay ou konnen ou dwe fè, men ou chwazi inyore yo chak jou. Pwoblèm ou yo pa sèlman sa ki rive w, men tou sa w refize chanje. Ou pa bezwen plis tan, ou bezwen plis verite ak tèt ou.